pèdi. Ok. Men sof ke ou konnen l ap ta. M kontan wè w. Si tou rete non cheri. Demen si Dye vle. Ben ok, dakò. Men fò m gen nimewo w cheri, kounye a e pa m ou e madanm mwen ou ye, m gen mwen wè w, fò m gen kontak ou. Ebyen ok, met nimewo la. Ban m met nimewo m la pou ou. Ya. Ki non w ap met sou li pou mwen? Mete sa, mete sa k fè w plezi. Paske. Ebyen ok. Oh, madanm mwen bèl anpil, cheri. Waw, cheri. Waw. Vrèman bèl, cheri. Se. Ebyen ok, n ap pale. Cheri, e sèl ou menm ki pi bèl wi nan mond lan. Vrèman, mèsi. Waw. Cheri, mwen renmen w anpil. I love you. Love you too. Dakò cheri. Ebyen ok. Kòm ou di m li twò ta w p ap rete? Non cheri, m p ap rete men demen si Dye vle, m ap vin wè w tande bebe. Ebyen ok. M ap vin wè w tande. Sa k te enpòtan m fè l. Dakò. Dakò cheri. Ey, frè m, m ba w respè wi papa. Anpil love. Oh! Bon w konnen, depi se avè m ou ye. Anpil love. M kontan wè w wi Sabrina. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n ap pale. Ebyen ok. Dakò. Nale, nale. Kounye a se madan wo. Wi. Cheri, ale, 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 dakò cheri. Bonjou granmoun. Ah, kòman w ye pitan mwen? Ou pa twò pi mal non? Wi, sa vle di ke se yon sitwayen ki rele Zobrino, ki rete nan adrès sa la, yo te ban m direksyon an, m vin dèyè l la. Men m pa konn si l la, silvouplè. Ah ok, misye se frè m li ye wi, m pral gade si l la, m ap vin chèche w. Ah, se frè w li ye, sa vle di m byen pa, m byen mande l la. Ok, pitan mwen, pa gen pwoblèm. M ka antre? Wi granmoun, m pral wè si l la, aprè sa m ap vin chèche w, pa bezwen antre. Ah, ben ok, pitan mwen, pa gen pwoblèm. Dakò granmoun. Al gade pou papa w, pitan mwen. Ok, pa kite m rete twò lontan non. Ok, pitan mwen. Timoun yo dezòd kounya. Ou rantre anndan yon vye kay, li pa vle kite w rantre. Se kot Nini mesye m pa wè l depi talè a. Kote l dwe ale la? M bezwen pou m fon ti pale avè l wi. Mezanmi Oh tèt chaje wi. Ti gason gwo, ti gason konn abiye. M kontan pou moun sa Sobrino fè m jwenn nan wi. M pa t panse sa pou Sobrino non. Paske m zanmi ak Sobrino lontan, m te di m bezwen moun li fè m jwenn moun nan. E m renmen ti nèg la anpil wi, m gentan renmen l anfen. Bon m al kouche. Talè m rele pou m mande si l gentan rive. Waw! Bonswa frè. Sista, kote w te ye la? Anfòm wi, m te fon ti sòti wi. Bon, depi talè m ap tann ou la m pa jwenn ou. Kote w t ale? Epoutan m pa t ale lwen non, kote w zanmi m nan konte? Sèlman afè zanmi w sa a, fò w kanpe avè l wi. Non frè, pa enkyete w. Ok, m bezwen pou n fon ti pale wi. Ah, epi ok dakò. An palan de sa frè m, gen yon granmoun k ap mande pou ou anba wi. Koulye a w frè m. Eh, ki granmoun li la? Kijan granmoun nan ye menm? Koulye a w. Bon, m pa rekonèt granmoun nan non, men se yon granmoun byen chèlbè k ap mande pou ou anba. Enben, fè l moute non sè m. Al chache l pou mwen. E pa sèl lè tèt mòn nou rete. Men granmoun twò eklere. Ki sa m bouke ya? Oh! Monchè, vin chita la. Mesye Zobrino. Oh, sa k gen la granmoun? Bon kote nèg la. Kòman w ye? Nou pa twò pi mal non. Monchè, ou rete bèl kote wi. M ka chita? Wi, pran chèz. prezidan. Ok, patwon. Men, kòman chèz sa yo fèt konsa? Granmoun, se chèz yo ba w pou chita, w pa gen dwa. Chita, granmoun. Ok, pitan, pa gen pwoblèm. Ou konnen lakay an nou, se avèk latè nou kòde pou nou fè. Ou konprann mwen non? Wi, sa vle di mesye Zobrino. Se kòmandan m te rankontre ansanm avè l ki te ban m yon ti adrès pou m te kapab vini la jounen jodi a la. Men depi talè m nan zòn nan la m ap chache kay la, m pa t ka gen kontwòl li. Men m vin jwenn yon sitwayen k montre m li. Epi m tou rankontre sè w la, ki sò la pran m, li moute la ansanm ak mwen, se jis m ka pale avè w pou nou fè ti dyalòg, pou m konnen kòman travay la ye. Bon, oke granmoun, e m te pale avèk kòmandan vrèman, e m te di m bezwen de moun pou m mete travay la. Aprè ankò, m gen pou m soti la, e ti sè m nan ap la, ban mwen. Demen lendi ou ka vini wi. M mèt vini demen si Dye vle. Anben oke patwon, pa gen pwoblèm. Kòmanse travay. Wi patwon. Sè m nan ap la, l ap ba w tout enfòmasyon. Wi patwon. Men. Netwaye kay la, pa kite anyen sal lakay la. Ou tande? Patwon, men travay la, ou pa di m konbyen w ap peye m. Bon, granmoun, m ap peye w 200 dola. A patwon, li twò piti patwon, men èske w ap ak manje 200 dola pou manje patwon? Ou pa ka pa ban m manje, men w nan kay la, fò w ban m manje. Ok patwon. Ou konprann? E m ap peye w 200 dola, y ap ba w manje, kenpòt bagay ou bezwen, n ap ba w li. Ah ok, n ap ban m kenpòt sa m gen bezwen, n ap ban m li patwon. N ap ba ou li. Ok patwon. Men, kenpòt bagay y ap ban m li. Men, fò w byen travay wi. M ap travay patwon, bon w ap ban m kenpòt sa m bezwen, m ap travay patwon. Isi a, nou pa pran parese non, nou pa pran moun parese. Paske depi w vini, ou dwa swa frè, se swa se swa. Non, m pa parese non matant, m pa parese, m konn travay. Se travay m vin travay, tou nòmal pou m travay, e pa vre patwon? Wi. Ou konprann non? Kenpòt sa w di m fè matant, m ap fè l pou ou. Men, pa gen pwoblèm, se sa n ap chèche. Anben ok matant, pa gen pwoblèm. Anben patwon, m mèt ale. Bon, ou wè ou mèt ale la wi paske demen si Dye vle, demen lendi w ap vini, w ap kòmanse travay. Demen si Dye vle ou p ap jwenn mwen la non, w ap jwenn ti sè m nan la, epi w ap kòmanse travay. Anben ok patwon, pa gen pwoblèm patwon. E w a montre l chanm li pou l dòmi tande. Ah, m mèt vin ak bagay mwen la tou pou m rete patwon. Ou pa prale. W ap vin travay la, se ou k ap jere kay la. Lè m pa la, w ap dòmi la. Anben ok patwon, pa gen pwoblèm, men m pa bezwen vin ak ti nat an mwen an. Non, ou pa bezwen. Gen tout bagay. Nou pa sèvi ansanm avèk nat, nou sèvi ak bon jan kabann, bon jan matla, pou dòmi sou. Ah ok, pa gen pwoblèm patwon. Ok, ok, granmoun, m ap ale. Ok. Ebyen ok. M ale wi patwon. Dakò. Patwon, m ale.